Bonjou lemond, kòman nou ye, kòman nou ye? Se avèk yon gran kontantman pou nou rantre lakay ou jodi an. Pa bliye non pa nou se Soirilus Nousler. E n ap pwofite salye d'une manière spéciale a chak grenn abòne n yo ki toujou pran le swen pou gade videyo n yo, pou pataje yo, kite yon like e kòmante. Waw! Ou pa konnen ki volim de souri ke ou kite sou kè nou a chak fwa ou pran le swen pou w gade videyo n yo, ou pataje l, ou kite yon like, ou kòmante. Waw! Ou pa konnen ki volim de souri, plezi ke ou mete sou kè nou a chak fwa ou fè sa. E n ap pwofite salye w d'une manière générale a ou menm ki pral premye gade videyo sa sou chanèl la, atravè YouTube, atravè Facebook, atravè TikTok. Salitasyon a ou menm. Nou swete w byenveni nan fanmi lan. E ou pa ta renmen fè pati fanmi lan? Pandan w fin gade videyo a, abòne. Lè sa, w ap ede n grandi. W ap ede videyo yo rive pi lwen. Ok, de kisa n vin pale jodi an? M pa konnen si w fè remak sa, si w fè analiz sa. Mwen menm mwen fè l. Mwen fè l. Èske w pa konn ap mande poukisa relasyon de nos jours, a nenpòt ti van ki soufle sou yo, toujou gen separasyon? A nenpòt ti sa ki pase antre yo, toujou gen sa ki rele separasyon? Se separasyon touswit. Èske w pa konn fè analiz sa pou konn ap mande, men poukisa se konsa? Èske tou pafwa nan separasyon relasyon yo, èske pa gen yon koz? Èske tou pa gen yon enkonvenyan ki prezan ki koz sa? Èske w pa fè remak sa? Ebyen n vin pataje sa ansanm avè w. Gade videyo a avèk anpil atansyon. De nos jours, teknoloji a ap avanse. Gen sa ki rele modènizasyon di tan. Tan ap modènize atravè rezo sosyo yo. Tout sa yo se mak de modènizasyon. Mond lan ap evolye. Men l kite nou sou yon ray ki pa bon ditou. Ebyen se de sa n vin pale. Kisa l ye? Ou gen dwa wè w nan yon relasyon jounen jodi a, w ap viv ansanm avèk madanm ou byen viv. W ap viv ak mennaj ou, m kapab di bèl vi. Epi l monte sou TikTok, swa sou Facebook, sou YouTube, epi l fin gade yon videyo sèlman. Epi pale anpil la kòmanse, bouch pa gou a kòmanse. M pral esplike w pi klè. Moun nan gen dwa monte l sou TikTok, l ap gade sa ki rele, l ap gade yon seri. Ok, ann di sou Facebook. Li monte sou Facebook, l ap gade yon seri. Kote l wè yon relasyon ou di mwens de moun, mezanmi, se flè k ap voye. Kòman y ap byen fè l. Yon seri l ap gade wi, yon feyton kèlkonk. Epi kèt, li di, wow! Mari m pa janm fè sa pou mwen non. Mennaj mwen pa janm fè sa pou mwen. Kèt! Waw! Sa sifi pou l kòmanse mete pwoblèm nan relasyon pa l la, de sa l sot wè a. Men l pa met nan tèt li pafwa sa l ap gade a se pèsepsyon ki ri. Se imajinasyon. Pafwa nan feyton yo, yo konn kite bon jan leson pou nou. Se vre, bon jan leson. Leson moral pou n aprann de yo. Men konsa tou, gon feyton moun nan fin gade. Waw! Li kòmanse bay pwoblèm nan relasyon an. A, entèl pa valorize m konsa. Entèl pa ban m lanmou konsa. Entèl pa fè l konsa pou mwen. La pwoblèm nan kòmanse. Ou wè wi, ki kote rezo sosyo ap mete nou. Men sa a tou, se mank de konpreyansyon lakay moun yo. Si m ap jwe nan yon feyton yo ban m yon wòl, m gen dwa pa gen yon ti gout lanmou nan mwen menm, men si m pral jwe yon wòl ki gen pou wè ak lanmou, ebyen mayestwo a sipoze fè m jwe sèn nan e m sipoze travay tou pou m pote yon bon travay nan sa m pral fè a. Men gen moun ki pa konprann sa non. Li fin gade sa l fin gade sou rezo sosyo a, epi l di, a, mari m pa janm fè sa pou mwen. Ou di mwens, madanm mwen pa janm fè sa pou mwen. Mennaj mwen pa janm fè sa pou mwen. La a, Bouch pa gou a kòmanse nan relasyon. Bouch pa gou a kòmanse. Ou wè kote bagay yo mete nou? Bouch pa gou a kòmanse. Men tout sa son mank de konpreyansyon. Paske moun nan fin gade sa l fin gade an, li pa met nan tèt li kisa l ye. Se yon sèn ke l ye. Se act moun nan ap act. Non l pa met sa. Li annik fokis, li rezime sa l fin gade an nan vi l, epi l al fè konparezon relasyon pa l lan. E n ap pwofite di w se sèl bagay ou pa janm fè nan relasyon, konpare relasyon ak lòt. Si w wè w ka pote yon amelyorasyon, chèche amelyorasyon an, men pa konpare relasyon ak lòt relasyon. M ka konprann atravè de lanmou. Lanmou gon sèl definisyon. Men lanmou pa manifeste nan kè nou chak de fason parèy. Non. Li pa manifeste de fason parèy. Ou pral wè gen yon moun, fason l admire mennaj li, fason ki li admire madanm li. Men se sa k nan li an. Pa bliye lanmou se sa w santi an. Li pa manifeste menm fason. Alò pafwa, a chak fwa ou ta gen ide pou konpare relasyon ak yon lòt, m swete w, m konseye w, chèche yon amelyorasyon pito frè m. Konparezon an, li pap mennen w okenn kote. Depi w pral nan konpare, lè sa a, ou pral kòmanse minimize relasyon pa w la. L ap kòmanse desann. Chèche amelyore l. Pòkont, sa w wè a, si w ta renmen viv li, chèche pou w wè kòman w ka viv li. Men pa ba l move jan. Si w ta fin gade sa wi, ou jwenn yon leson ladan l, chèche gade nan ou menm kòman w ka aplike sa pou w viv li. Tanke pou w al konpare l, dimwens pou w kòmanse bay pwoblèm, o, madanm mwen pa fè sa pou mwen, mennaj mwen pa fè sa pou mwen. Eseye amelyore l. Eseye amelyore l. Alò n te jije nesesè pou n te pataje ti ide sa avè w. E se yon reyalite, se yon reyalite, se yon reyalite. M pa konnen si w fè remak la e si w viv li tou, se yon reyalite. Lè w fin gade videyo sa w fin gade a sou rezo sosyo a, ou wè kèt, gade yon bèl vi moun y ap mennen. Si w ta renmen viv vi sa, chèche gade ansanm avèk konjwen w, moun w ap viv la, kòman nou ka mete n ansanm pou n repwodui l. Men pa konpare l. Pa ba l move jan. Se jis yon konsèy k ap ede w sovgade relasyon w. Se te frè w, Nousler. Si w te renmen ide a, w ap fè n santi sa atravè yon kòmantè, yon like. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.